a gade. Oh, bonswa, kòman w ye? Bonjou, mesye. Eh, Tchache, sa k pase menm? Bonswa, mwen m salye w menm tande w pa ka tande. Oh, m tèlman fokis sou travay la, se sa k fè m pa tande. Tchache, kisa w ap panse konsa? W ap panse avèk ti mennaj la? M pa panse a anyen, m pa gen mennaj. Tèt chaje. Apre sa? Nou la, nou anfòm, ou konnen. Ok. Kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm, ak Jezi. Nou la n ap lite. Sa va depi lòt jou m pa wè w menm. Ah! Non. Ou konnen. M pa rete nan kay paske m soti trè trè bonè epi m antre yon ti jan ta. Sa pèmèt lè ke m antre ou menm ou gentan fin travay. Se pa manti. Bon, m pa rayi epi lè ke m soti ou poko rive. Tèt chaje. Se sa l ye, ou konnen gason pa ka rete kouche lan anndan kay la, fò mete kò deyò pou wè kòman lari a ye. Wi. Ok, ok. Epi frè pa m, ou jwenn kèk ti degaje, ou jwenn travay paske konnen ou pa t ap travay. Paske ou toujou soti, fò w gade vini pou ou. M pako jwenn anyen vrèman non, men ou konnen nou toujou ap chèche, sa pèmèt ke nou pa ret twò nan kay la, yon fason pou m te ka chache, pou m wè si m te kapab jwenn. Ou konnen lè w p ap fè anyen ou santi w nwi, bagay sa yo, e sa k fè pèmèt ke m toujou deyò, ou konprann. Se pa manti, men si jiska mentnan ou poko jwenn travay, mwen panse ou jwenn kèk ti travay paske m pa wè w, m te sanble w jwenn yon ti bwas kanmenm wi. M poko jwenn anyen, anyen, anyen toujou. Epi, ou ye, m panse w ap jwenn kanmenm. Wi, n ap jwenn. Bagay yo pa fasil. N ap jwenn, n ap jwenn. Se depi nou la, fòk nou degaje nou kanmenm pou nou viv. E sa l ye, frè pa m, e sa l ye. Chaje. Tèt chaje wi. Ou konnen, mwen m ap fè yon ti chita la nan salon an, m detann sal mwen la. Pa gen pwoblèm, di si w bezwen yon bagay, ou ka toujou tcheke mwen pou m ka Dakò, pa gen pwoblèm, nou pa bezwen fatige w. Pa twò fatige w pou mwen, dakò? Pa gen pwoblèm, frè pa m. Dakò. Dakò. Ay, lè w sot nan lari a, fò distrè w, pa konprann? Non, pa bezwen twò fatige w. Dedan la, m santi m nwi sou kabann nan, m oblije. M ta fè yon ti jounal la, epi m oblije vin poze m la. Enben. Pran ti poz la. Oh. On ti eskiz wi, m pral ba santi pale. Ah, ok, ok, ou mèt bay, ou mèt bay. Mèt leve? Non, mèt chita wi, mèt chita. Ah, ok, ok. Non, mèt degaje w, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Apa sè m te sòti maten an? Wi, li sòti wi. Li sòti. M panse talè la l ap rantre. Ah, li pa al travay jodi a? M pa kwè l al travay non. Ah, li genlè met moun nan biznis lan pou li. Tout sa kapab. Papa fin konnen kote l ale dirèk, dakò? Ah, ok, ok. Se byen, se byen. Paske sè m toujou ap fatige. Se yon moun ki pa janm chita nan kay lan. Malgre l gen moun k ap travay avè l nan biznis lan, bon l pa janm vle chita nan kay. Ah, sè w se yon fanm vanyan. Vrèman fanm vanyan. Sa di. Fanm vanyan, men ou pa dwe konsa paske si w ap fè biznis ou gen moun ap travay avè w omwen fòk ou repoze w tou paske l pa janm repoze li menm. Sèl jou legliz la sèlman. Ah, gen fanm ki konsa. Genlè depi lè l te demwazèl li te konn renmen fatige kò a, ebyen li menm kounya. Ok frè pa m nan kwizin nan dakò, si w bezwen yon bagay jan m te di w la tcheke m. Bon ok, apre sa, sa k pase menm? Ou pa gen mennaj isi? Oh, Mister Marco tèt chaje, bagay sa. Enhen, sa k pase menm? Wouyy, bagay sa yo. Chaje frè pam, tèt chaje. Mezanmi, Mister Marco tèt chaje, tèt chaje. Pou byen di w, m te gen yon mennaj. M te gen yon mennaj, lè m te Ayiti, sa te vin rive pa t mache byen, sa te vin, bagay yo pa t fonksyone byen. Kounye a mwen menm nou vin kite. Depi lò prèske pa vle fè lòt mennaj, mwen vin pè. Pase mesye yo twò blofè deyò a, mwen pè. Se sa k fè m prefere m viv sèl. E vre mesye yo blofè men ou pa ka ret pou kont ou, ou konprann ou jèn. Se poutèt sa m viv sèl. Tèt chaje. Èske ou kapab chwazi pou fè vi w pou kont ou, wè sa m di w la, talè ke ou pral bezwen yon timoun, tou sa yo, paske fi, sitou pou fi, ya kote yon gason, pase fi a li menm gen yon laj ke li rive li pap ka fè timoun ankò, li pa menm jan avèk yon gason ki ka fè prèske tout vi l, li kapab ansent. Non fi se diferan pou fi a, paske yon fwa ke ou vin nan laj menopòz, ou m pa ka fè timoun ankò. M panse ke se vre nan lavi, pafwa on di ke nan lavi, e chak erè ke yon moun fè, li sipoze aprann de li pou ke pou l avanse devan. Paske ou pa jis sipoze kite yon bagay ke w te fè ki mal ap pote w epi w gache tout rès avni w. M pa si tèlman kite tankou sa. Pou mwen menm, m pa di m p ap fè yon mennaj non, men e poko kounya. Ap pran yon bon ti tan. Menm si m konnen m gen pou m fè fwaye, pou m fè timoun, li poko fasil pou mwen. Paske sa m te pran deja m pa vle pran l ankò paske m pè soufrans. Men fòk ou pa janm pè eseye non. Paske si w pa eseye ou p ap janm rankontre. Fòk ou toujou eseye, pa janm panse negatif, toujou mete nan tèt ou ke bon m pral avèk yon moun se jis pou m marye. Pafwa lè choz negatif vini ke nou pa ka rejte yo, nou jis asepte l. Men sof ke ou pa sipoze jis ap panse negatif, sa ka pèmèt ou pase tout vi w e aprè w vin regrèt lè w rive nan laj vyeyès, ou konprann? Fòk ou repanse bagay yo paske nan lavi tout moun se moun, tout moun pa menm, tout gason se gason, tout gason pa menm. Jan ke w viktim nan tou konsa gen yon lòt gason ki viktim. Sa se bagay la paske vi a m te kapab nou konsidere l kòm yon balans, ou wè sa m di w? Paske de de kote, chak moun toujou soufri, chak moun toujou pè, chak moun toujou bagay. Men nan lavi si w pè, paske vi a nou te kapab di, se chak jou aprann, chak jou fè erè, chak jou ou toujou met nan tèt ou, ok m fè erè, nou kite sa la, ou bliye tout sa k negatif yo epi w jis panse avèk sa ki pozitif yo. Pou jodi a mwen konprann ou e m tande w, men mwen menm vin analize tout gason prèske se menm. Mwen vin mete yo tout nan sèl sa. Enben, m lage yo nan men Bondye. Bondye a chwazi pou mwen. Ok, m konprann sa, m konprann, men repanse avèk bagay yo, paske yon fwa ke w met Bondye devan, ou kapab toujou fè sa. Priye epi pou tout bagay kapab mache. Ou konprann? Dakò, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, mèsi pou konsèy ou. Talè m ap konn bagay pou ou, dakò? Non, dakò, pa gen pwoblèm. Oh, gade gon moun k ap bay la. Enben, al gade pou wè kiyès non. Gen lè sè m nan ki gentan rive. An, gen dwa vre madanm nan vre wi. Oh! Frè pa m sa k ap fèt? E pa nou. Tèt chaje, nèg pa yo, nèg gason, nèg fè papa. Ah, kote sa? Tèt chaje, wi. Nèg ap fè efò. Awa m pa wè w menm. Nou la, nou la, nou anfòm, anfòm. Tèt chaje. Kòman aktivite yo ye? Ou konnen. Bonswa, mesye Junior. Ah, bonswa, Rebecca, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Nou pa pi mal, non, kòman w ap degaje w la? Anfòm, anfòm, Angélique. Ou la byen frape, w. Se byen. Ap byen travay, se yon moun ki vrèman janti, yon moun ki trè saj. Okontrè, m pa sòti la, m vin fè yon ti chita la, m fè yon ti pale avè l. Bon, ou konnen, pa kite l tousèl non, fòk nou dyaloge dèfwa. E kote sè m, kote li? Ah, ou konnen fi sa p ap chita nan kay papa. M annik leve, m panse l te la, epi m vin la, e kounye a la, Rebecca di m ke li gentan sòti. Ah, ou konnen sè m se pa yon moun k ap chita. Li pa ka chita tou, konn aktivite yo tèlman anpil, tèlman gen bil. Li oblije ap try pou l wè kòman l ka jere tout bagay. E sa l ye, e sa l ye. Ou p ap chita menm? Bon, m p ap tèlman mize non, men m ka fè yon ti reta tou. Sè m tèlman bezwen sè m. Non, men fòk ou chita men, paske. Pa gen pwoblèm. Chet mesye, mwen ap mande manzè la mesye. Manzè fè m chita la m ap tann li men li di m non l pa vini, li poko janm vini toujou. Poukisa manzè mete m chita la fè tout tan sa la? Chet mesye. Manzè di m pa ka chita anpil, rete kanmenm. Ya mesye, manzè tèlman bèl mesye depi m rankontre fanm sa men. Sa mesye men. Poko menm, manzè poko menm reponn mwen, manzè fè yon demo san tout kò pou li. Cheri, kòman w ye menm, sa k ap fèt menm? Sa k ap fèt menm? Chita non, chita non cheri. Kisa se lè w rele m? Ou pa t al lakay mwen pito? Ah cheri! Chita non, chita. Ou konnen m pa renmen lè w ap fè m bagay sa, dayè ou konn kay mwen al lakay mwen. M konnen sa cheri, men sa konnen. Chak tout jou m ka al lakay ou, m ka rive yon kote nou fè yon ti chita tou menm pale. Sa k ap fèt cheri, sa k ap fèt? Anfòm. Ap di m non, ou gentan depoze kòb lan pou mwen? Ah cheri, ou deja konn sa. Ou deja konn sa cheri, yon moun tankou w, lè m depoze yon kòb pou ou, m pa ta gentan depoze l pou ou. Ou konnen m renmen w anpil. Ou kwè sa ka fèt? Jamè sa pa ka fèt cheri. Ya, se sa m t ap di tou. Gad bèl koulè Ayiti non papa. Ah! Nou se Ayisyen, sa w vle n fè? Tèt chaje men. Nou se Ayisyen freo. Bon finalman anyen pa tonbe pou ou? Ou pa jwenn anyen, ou pa jwenn pyès travay? M poko jwenn anyen non. M poko jwenn anyen. M te di w ke espwa. Chak kote w pase yo di w kite yon CV. Ou kite yon CV yo di w y ap rele w, jou ap mache dèyè. Bon, yè m te sou, m t ap pale avèk direktè travay mwen an. Sa l di w? M t ap fè l konnen ke mwen gen yon ti frè m ke ki p ap travay e ki nan nesesite travay. Kounye a l te di m anndan travay la gen yon pati nan pati bodega ke yo bezwen yon moun. Ou pa di m nenpòt sa m vin m ap fè la. M pale avèk misye, men sa k rive. Misye p ap la pou mwen. Lendi si Dye vle misye pa, misye di madi si Dye vle. Sa vle di ke madi, jan ke li ye m sipoze rele w, epi pou m ka prezante w lòt bò, men tou m ap ba w direksyon paske. Eskize m wi, m ap sèvi nou yon ti ji la. Ah, si wi. Ah. Dakò, si w bezwen yon lòt bagay, mesye Junior, nou kapab di m pou m ka pote l pou nou, dakò? Dakò, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, mèsi. Dakò. Ok. Ya, se jan w tande a, paske m oblije madi si Dye vle, m ap voye direksyon ba w, epi pou w ka ale. Pou w ka ale, fòk ou travay. Pa ka chita la pa p regle anyen. Fòk ou travay, man. Ou p ap fè anyen, man. W ap strese, bagay sa yo. Ah, ou konnen. E moun Ayiti, dè ke ou pati, tout moun gen espwa sou ou. Menm si moun nan pa mande w, li gen espwa sou ou kanmenm. Bon, e pa tout jou m ka lakay ou. Men yon jou tou, nou ka met pase yon bon ti chita yon kote pou nou fè yon ti pale, pa sèlman lakay ou. Men m ka rive yon kote m chita tou, jan n chita la, m pa kwè sa ka deranje. Bon, ban m di w, Ti Reji, se kòmsi m santi ou gen yon bagay w ap kache ansanm avèk mwen. Ou toujou tankou mete ou, menm si w ap pale ansanm avèk mwen, ou toujou ap kache. Kòman? Sa k pase? Cheri, m pa gen anyen m ap kache w, cheri. M pa kache w anyen ditou, cheri. Sèl sa m konnen ke m kwè ke m te ka kache w, se verite a. M pwouve w ke m renmen w. Se sa m panse te gen yon pwoblèm. Ou panse ke se sa ki ka fè w kache de mwen menm? Wi, se sa. Se sa ke m te ka kache w. Non. Men m pa kache w li, m ba w verite a, m di w ke m renmen w. E w konnen m renmen w. E m pwouve w ke m renmen w, cheri. Pou mwen menm, lè w pale de verite, m panse ke ou pral di m tankou men yon bagay ki anpeche w alèz ansanm avèk mwen. Non, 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 cheri. Ey, ey, talè, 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 Ti Reji, ban m di w. Kiyès ou ye menm? Kòman? Kote madanm ou? Oh cheri, m pa kwè m te kab viv nan manti avè w. Yon moun tankou w cheri, m pa kwè m te kab ba w manti. E m kwè mwen m ba w verite. Men kisa w di? E m kwè si m ba w manti yon jou w ap dekouvri m kanmenm. M rete kwè sa. Ya. Pa gen anyen kache ki pa devwale. Pa konnen jodi, w ap konnen demen si Dye vle kanmenm. Imajine w byen. M pa ka ba w manti cheri. Ya. Aprè sa. M renmen w. Men ou pa janm reponn mwen kesyon. M di w kote madanm ou, men ou pa di m anyen. Cheri doudou, mwen pa gen madanm. Jiske mwen menm m vle gen yon madanm ki se ou menm. Ya. Ok. An pasan tou, ba mwen si se pa mwen ki pou tcheke w pa p tcheke m. Ou pa konn wout kay mwen. Frè m e pa sa, e pa sa. Ou konnen tèt la gen anpil bagay ladan l. Tèt la gen anpil bagay ladan l, baz. Ah, relax ou tande. Monchè. Lòt jou m ap fè yon panse menm. Sa gen la? E m sonje lè m t Ayiti, lè ou menm avèk sè m ki te isi menm, pafwa lè mwa pase nou gen yon 50 dola pran, m konn ap plenyen baz, m konn ap di gade yo lòt bò a menm, gen yon 50 dola, 100 dola bay moun ki pa t menm itil moun anyen baz, m te konn ap plenyen. Monchè, m vin wè reyalite a baz. Ou wè lè yon moun voye 50 dola, 100 dola ba yon moun Ayiti, anpil sakrifis moun nan fè wi. Pafwa si yon moun pa vin isi li pap konprann sitiyasyon paske mwen menm m pat konprann li tou paske moun ap di gade sèm isi bagay moun nan bagay men fèt ap tonbe 100 dola grenn 100 dola lap pran voye bay moun bagay konsa m te panse monchè bagay la bout difisil pafwa si yon moun pa vin isi pou konn reyalite a ou pap bagay non menn. Bon frèm, yon moun kap viv Ayiti paka konnen reyalite avèk yon moun kap viv pa bò isi. Paske moun Ayiti panse ke wap viv nan peyi etranje, gon kote wap boure moun pou pran lajan. Ok. Bon, aprè sa, kisa pou pwouve m? Ou santi ou ka pwouve m pou fè kè m kontan? Cheri, gen anpil bagay. Gen anpil bagay ke m ka pwouve w. E yon bagay ki trè senp, ki pi fasil tou m ka pwouve w. E ou konnen nan moman n ap viv la la, telefòn se yon lòt bagay li ye. E m ka ba w kòd telefòn mwen. Kòm pi gwo sekrè m ka fè w konfyans, m ba w kòd telefòn mwen. Oh! Men, Wi! Men li pa fasil non sa w di an. Wi, trè fasil cheri. Si ke w wè m ka chwazi fè w konfyans, m di w m ap ba w kòd telefòn mwen cheri, se yon lòt bagay li ye cheri. M renmen w tout bon vre. Paske se pa tout gason k ap bay yon fi ke l renmen kòd sekrè telefòn li. Paske telefòn nan gen anpil bagay kache ladan l. Imajine w byen, mete w nan plas mwen. Ebyen, sa m te ka di, ou diferan pami lòt yo. Epi, m te trete w mal, m pa panse si w on moun konsa. Ou gen nè vrèman janti. Cheri, ou poko janm wè anyen toujou. Gen plis bagay toujou. Sa ki esansyèl pou mwen, se lè ke m fin genyen w, w ap kwè plis bagay toujou. E w ap konprann. E w ap kwè sa k te di a tou, cheri. Ok. Ebyen, kòm ou di ou gen plis bagay, m ap tann yo. Wi, cheri. Pou mwen? Wi, cheri. Ebyen, bon, kòm m nan lari, m pral travay, lè a pral rive la wi, bon, m pa konnen kilè w gen la. M gen 8 è la, cheri, 8 è. Ah, a 8 è edmi m prale, men ou konnen pou m pran bis, ou konprann? Se enpòtan, se enpòtan, cheri. M te tèlman kontan wè w, cheri, anfen, men. E m kwè ke m esplike w tout bagay. E sa k pi di pou m pa di w la, m di w li. Premye pozisyon, m deklare w, m pwouve w ke m renmen w. E an dezyèm pozisyon, sa k pi di, m panse yon gason pa t ap janm fasil fè pou yon fi, mwen di w li, m ap fè l pou ou, cheri. M ap ba w kòd sekrè telefòn. Ok, dakò. Mèsi. Kontan, wi. Mwen menm tou, cheri, m plis kontan pase. Se te yon plezi. Se anpil sakrifis, pèdi nwit, pa ap kontwole è de tan pou dòmi. Ou Ayiti, ou dòmi. Oh, ou dòmi. Monchè. Ale nèt ke lè w leve, men pa bò isi. Mwen m sonje lè m Ayiti nèg m konn ap, li konn midi, 1 è di maten m nan kabann toujou. Ou konprann? Isi a se alam w ap jere. Paske, kalkile w, semèn pase, lè m vini, lè m fèk vini an. Mwen chak granmaten sè m leve. Lè sè m di m e biznis li gen ba, m di o, poukisa nou gen, paske Ayiti lè yon moun gen biznis, moun nan leve lè l vle, e l antre lè l vle, aprè sa li poze. Kounye a m di o, poukisa sè m oblije bagay konsa menn? Ou vin gade isit moun yo viv pou travay menn, m te kapab di sa, paske moun pa gen tan. Ayiti kalkile w, yon moun k ap travay nan enstitisyon leta, li travay 8 èdtan, nou te kapab di w. Men isi menn depi jou moun yo nan lari epi ap antre byen ta menn. Ba yo nètman, nètman, nètman diferan. E ou oblije fè l. Ou oblije fè l si w pa fè l. Kòman w pral fè peye bil? Kòman w pral fè jere tout bagay? Isi w ap peye. Epi sa k pi di ankò, chak mwa mwen peye kay. Ah, ann pa rete sou fonksyonman pa bò isi paske nou deja la. Nou oblije admèt nou jan ke, jan bagay yo ye a pou nou pran konsa. Kè m fè m ale Brisèl. Mwen twouve sa pa bon menm, menm, menm. M twouve sa pa bon menm, menm. Pou sè m, pou yon nèg. Mete chita la sou kont li. Freo, sonje sa ke mwen di w. Mwen di w konsa, si w bezwen pou viv, pou sè m byen ansanm avèk ou, pou w alèz andedan kay isi, pa rantre nan konvèzasyon, nan koze relasyon sè m ansanm avèk mari m. Cheri, mwen kwè ou pral cheri. Dakò, cheri. M kontan wè w boo, m kontan wè w. Mwen menm tou. Yon pwochèn fwa, m konnen ke se lakay nou prale. Byen si. Ok. Paske rezon moun sa yo, sè m, se de je ki pete. De je ki pete. Frè m, Avèk yon moun ki p ap travay, ki p ap fè anyen. Gade, lòt jou m ap gade menm bil kouran, li vini la. Ou wè tout kòb. Kounye a pou sè m al peye pou kont li menm. E sa k pi di a, nèg la pa grese pou li. Misye sa k pi di a, misye ap soti tout jounen, li di w l ap chache travay. Chache travay kibò? Mwen te di w, sonje mwen te di w sa deja, mwen di w konsa ke gen anpil nèg pa bò isi, yo pa vle travay. Dè ke fanm nan ap fè yon aktivite, yo menm dja, yo fini. Yo fini monchè. E kòman w ap viv avèk misye anndan kay la menm? Pa gen move jan ye menm? Pa move jan nèg sa. Nèg sa, nèg sa kenbe m san souf menn. M pa fè misye anyen bagay, epi. Tèt chaje menn, jan misye ye avèm nan kay la monchè kòmsi son moun li pa rekonèt bagay, m pa konn se paske misye pè gen kèk bagay li genlè vle fè li pa vle moun konnen, bagay pou m pa di sèm sa e mwen m pa mete m nan afè moun. Bon Marco se ti frè m ou ye, reyalite a senp freo. Dè ke wap travay, m pa di lè w fèk jwenn travay la kounya pou gentan chèche kote pou rete, men dè ke wap travay aprè yon 6 mwa, aranje w menn. Aranje w paske rezon pa bò isi peyi etranje moun pa style rete sou kont moun. Dè ke w ap travay ke ou otonòm, ke ou ka jere tèt ou, ou jere tèt ou, se a ti sè pa w li ye, m se frè w, n ap toujou gen dyalòg, n ap toujou len kapab wè avèk lòt men ou chèche yon pozisyon k ap pi bon pou ou epi tout bagay ap oke. Men nan ti tan ke w ap viv andedan kay la la a, pa okipe misye, rete trankil, rete nan limit ou, epi tout Tout bagay ap regle, ok frè pa m. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Se sa ki enpòtan, men, se sa ki enpòtan. Ou gen nouvèl moun Ayiti yo? Ah, m pa pale avè l semèn sa non, m konnen gon pwoblèm kouran anba a, moun telefòn di chaj, m pa ka pale non. Se toujou menm bagay, toujou menm bagay, menm bagay, menm bagay. Nou oblije paske se ladann nou te ye. Nou konn reyalite a kòman l ye, w konprann? Mesye, m sezi wi. Epi pou jan m te pran Ti Reji a, m pa panse si l konsa non. Waw! A pa gen bon gason toujou. Hey! Men m gentan depoze kòb pou mwen, pou m peye kay mwen. Anplis ankò, men di l ap ban m kòd telefòn li. Depi yon fi ou wè ou gen yon gason, gason ba ou kòd telefòn li, konnen gason sa, li pa nan manti avè w. Waw! Misye se yon bo gason wi. Si w wè l pa nan manti avè m. Misye gentan fè m tèlman renmen l, m regrèt pou jan m ta fè l soufri. Mwen se pa pri men pou ta lwa kòd telefòn mwen. Se wè lwa ti Reji sa pa konn sa ti Reji a menm. Bon finalman frè mwen sè m pako janm vini e m bezwen l tèlman m gon sijè pou m pale ansanm avèk li e k ap bon ni pou mwen ni pou ou e ni pou sè m. De tout fason m pa konnen si ke. Men bon, sa k ap fèt la freo, sa k ap fèt la? Men tande bòfrè, gen yon minimòm de respè fò ou ka genyen. Si ke ou antre, bon sèt mwen, mwen pa rete la, men si ke ou antre andedan, ou vin jwenn mwen la, e ou jwenn ti frè m Marco ki andedan, ou sipoze vin salye nou nòmalman. Men konpòteman, stil sa yo, bon, mwen menm, yo ka bon pou fè avèk sè m, men mwen menm, sensèman, bon, M pa feel sa mwen menm. Ah freo konsa pa pwoblèm freo. M just m te di mesye sa kap fèt la m pa wè sa yon pwoblèm freo. Yeah, yeah, ok, ok. Ah freo men. Ah, bon mwen menm sensèman frè m, m pa sanse ka rete non. Kòm mwen deja di w m pral ale, sa plis dekontwole m nèt. Men poukisa stil konpòteman sa? Ah. Mwen m ap di w gen dwa pa vle kwè bon. Jounen jodi w avèk de zye w. M ap make sure ke pou m òganize pou jwenn travay, pou w ka òganize w, paske. Non, non. De jan de konpòteman sa yo, non. Non, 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 non. Bon, men finalman, mwen menm. Mwen sèl isit te ka fè m pran sa yo. M pa rete. Sèl isit. Ah, ou pa bezwen pale frè m. Sa m wè a, m gentan wè tout sa ke ou andire. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa. Bon, finalman, m ap sòti. Yuvika, mèsi anpil pou ji a, ok? Mèsi Junior, m te kontan wè w wi. Wi, m ap fè sa. Mèsi, pòte w byen, tande. Ou menm osi, m te kontan wè w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò, frè m. Wi. Papa, n ap pale. Dakò, frè m. Dakò, pòte w byen. N ap pale. Mesye lakomis la konn pale. Oh, mezanmi, m t ap swiv tout bagay la wi. A pa te jwenn nou ankò la. Sezi. Men, sa w ka fè se chache travay. Sa w ka fè, pa gen anyen ankò. Li pa okipe sa l ap fè pou w ap panse bagay sa yo. Lè gen vi gen espwa, dakò? Kite m rele Sandra pitit. Kite m chita tou pou m ka koze a pitit. Byen. Alo. Wi Sandra pitit. Ah! M pa ka pale twòp, on di m rele w pou m ba w la. Wi, ey pitit, de frè madam nan sot vini la, epi mari a antre, eh eh, pou sa m sot wè nan kay sa pitit m pa ka pale. M di w, annik li vini, li sèlman pase. Sa gen la, se wè pou ta wè, e anfas mwen pou ta wè m nan esplike w men kòman. Sa gen la mesye, ah, misye vrèman pa gen respè pou frè w wi. Mwen m sezi pou li pitit. Ok ok pitit n ap gentan pale pa pwoblèm ankò la dakò. Bonswa Yuvika. Bonswa madam. Kòman ou ye? Mwen anfòm, e pou ou? Trè byen, kòman w pase jounen an? Trè byen ak Jezi, pa bò kote pa w, kòman aktivite yo ye, travay? Tout bagay byen gras a Dye. Aprè sa, ki sa w fè la evening sa a? Gen manje sou fwa, wi, madam, m fè manje. Ah, dakò. Ah, ok. Se byen. Dakò. Ah, madam, eskize, eskize m. Wi, silvouplè. Ou gen yon pwoblèm? Ah, non, madam, m pa gen pwoblèm non. Eskize mwen, madam, kòm m pa twò antre bouch mwen nan afè moun, ou konprann. Men, madam, zòt on bagay ki sot pase nan telefòn la. Kòm ou pa t prezan, m jis ap esplike w sa. Zòt wè de frè w yo vini. Junior! Junior te vin la. Epi mwen te bezwen l wi. Wi madam, Junior sot vin la byen vre men li pa t ka rete pou sa k sot pase la, Junior pa t ka rete. Kisa ki te pase? Madam, mesye sot chita la byen vre. Y ap diskite, y ap pale, ou konnen. Epi pawòl la sot vini, l ap pase kèk byen sale, li pa bon, li sezi mwen kòm yon bon bòfrè. Se paske, sot gen, mwen m t ap swiv, m te nan kwizin nan, se wè ou ta wè madam, mwen m sezi. Ki bagay? Youvrika! Kanpe w, kanpe w souple, kanpe w silvouplè. Bagay sa pa revni ansanm avèk ou. Bagay sa se bagay lakay mwen ye. Bagay lakay mwen, se travay wi travay. Se pa travay wi travay. Men madam, m pa di w pou fache la. Non, bagay sa pa revni avèk ou, ou pa ka vin lakay mwen pou vin regle bagay k ap pase lakay mwen. Ou pa bezwen fache. Ou pa bezwen fache, m pwomèt ou sa p ap rive. Si w pa vin travay, si se pa travay ou vin travay, mèt pran ti afè w yo, mèt sòti. Ale, ale, m pa bezwen w. Madam, silvouplè, ou pa bezwen fache plis. M pwomèt ou sa p ap rive. Non, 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 non. Ou nève m anpil, ou nève m anpil, wi, travay, ale travay. Bagay sa pa rantre avèk ou. Pa ka pou wi, nan travay. Oh, ou fè bouch ou nan bagay k ap pase lakay mwen. Bagay frèm, bagay mal, sa pa rantre avèk ou. Sorry madam, pwomèt, sa p ap refèt ankò. Ou pa bezwen fache jis pou. Si w pa vin travay, se pou di m epi. Non madam, ou pa bezwen fè sa. Ale, travay nan lari an. M ap pede nan chè travay. Silvouplè, m konn sa, ou pa bezwen, silvouplè madam, ann kite sa, silvouplè. Non, bagay sa vrèman nève m. Li vrèman nève m.